Enfòmasyon, enfòmasyon, moun ki nan zòn Kafou Fèy, Papetchoz, Gran Ravin, Tibwa, aswè a, nou bezwen genyen, fè anpil pridans, pa pran lari a. Si w pa bezwen nan zòn sa a, pa pran lari a paske gwo gè pete ant mesye Gran Ravin yo avèk mesye Tibwa yo. E ta sanble chèf gang nan Ti Lapli ta sanble bwè dlo bouch li selon enfòmasyon ki ta sikile. Men jiskaprezan, yo poko konfime enfòmasyon sa a, èske gang Ti Lapli ta bwè dlo bouch li oubyen se youn nan bwa dwat li yo ki ta tonbe. Antouka, moun ki nan zòn Kafou Fèy, Babetchoz, Maglwa Anbwaz, rete vijilan, pa soti nan lari a, paske batay la grav, bagay la rèd, nèg Tibwa yo, yo di yo pral pote boure sou nèg Gran Ravin yo, se yon kesyon de wach manman k ap pase la, pèp ayisyen, an nou lapriyè. Enfòmasyon, enfòmasyon, moun ki nan zòn Kafou Fèy, Papetchoz, Gran Ravin, Tibwa, aswè a, nou bezwen genyen, fè anpil pridans, pa pran lari a. Si w pa bezwen nan zòn sa a, pa pran lari a paske gwo gè pete ant mesye Gran Ravin yo avèk mesye Tibwa yo. E ta sanble chèf gang nan Ti Lapli ta sanble bwè dlo bouch li selon enfòmasyon ki ta sikile. Men jiskaprezan, yo poko konfime enfòmasyon sa a, èske gang Ti Lapli ta bwè dlo bouch li oubyen se youn nan bwa dwat li yo ki ta tonbe. Antouka, moun ki nan zòn Kafou Fèy, Babetchoz, Maglwa Anbwaz, rete vijilan, pa soti nan lari a, paske batay la grav, bagay la rèd, nèg Tibwa yo, yo di yo pral pote boure sou nèg Gran Ravin yo, se yon kesyon de wach manman k ap pase la, pèp ayisyen, an nou lapriyè. Enfòmasyon, enfòmasyon, moun ki nan zòn Kafou Fèy, Papetchoz, Gran Ravin, Tibwa, aswè a, nou bezwen genyen, fè anpil pridans, pa pran lari a. Si w pa bezwen nan zòn sa a, pa pran lari a paske gwo gè pete ant mesye Gran Ravin yo avèk mesye Tibwa yo.